Medam, mesye, nou kontan pou nou kapab prezante yon espesyal VHTC Info, kote ke nou pral pale de Tropical Storm Isaias k ap pase sou Turks and Caicos Islands. Otorite yo fè n konnen ke Tropical Storm sa, ki se yon tanpèt twopikal, li deja sou nou. Malerezman, nou te nan blackout nan Blue Hills. Nou fèk gen yon ti kouran la, men kanmenm nou pa t ka moute live, nou oblije t ap prepare yon espesyal videyo avèk kaptenn nan pou nou lage nan lè, pou nou kapab esplike kijan sa ye, paske kouran an fè mòde lage. Men kanmenm, nou la, de tout fason, nou gen kaptenn nan, Donald Metellus, ki la ansanm avèk nou, ki pral di nou kijan sitiyasyon ye nan Turks and Caicos Island. Kaptenn peyi a, ou nan lè a, di nou kijan sitiyasyon ye nan tout zòn yo, kijan tanpèt la ap frape nou nan Providenciales aktyèlman la. Vwala, mèsi anpil CNN peyi an, se toujou yon devwa pou kapab, pou nou di w mèsi, men sepandan fò n di pou moman ke n ap pale avèk ou a la, yon ti kout dèy nan yad Palèt, ebyen nou wè moun yo ki yo menm malgre sa y ap bay ti blag yo, ou k ap tande van an, kounye a la nou bò, n ap vire pou n kapab al monte sou highway la, nou te fè ti pase nan Blue Hills, e nan moman ke m ap pale avèk ou a, nou genyen depatman lapolis ki yo menm ap fè yon bon travay la, y ap monte desann, m kwè w ka tande van an. Donk nou pral fè yon jan tou pou n pase nan plizyè zòn, tankou nan pran highway lan, n ap fè yon ti vire Falkis pou n al wè kòman tandans lan li menm li ye. E n ap gen chans pou n kapab monte Dubai, nou pral Leeward, n ap pral fè le tour d'horizon piske nou an dirèk e pou n kapab pote enfòmasyon sou zanmi yo, pou zanmi yo CNN peyi a. Fò n di gen kèk kote tou nan moman ke m ap pale avèk ou a Bakot ki gen kouran, men sepandan anba vil la poko genyen. Sou tout Leeward Highway la genyen kouran nan moman ke n ap pale avèk ou a la. Lanmè a ki li menm de kote pa l la, ebyen vag lanmè yo yon ti jan monte trè trè wo, dè zòn ke nou te pase, pa egzanp nou te pase bò zòn Balansin nan, nou te pase nan zòn Blue Hills, e fò n di w ke ebyen tandans lan li menm li pa twò mal pase sa avèk yon van ki timidman ape vante 35 a 40 mil alè nan moman ke m ap pale avèk ou a la, e se kòmsi m ta di w ta genyen yon ti van panik si lè moun ki gen kay ki pa solid, men sepandan pa genyen yon sitiyasyon kapab fè zanmi nou yo pè, e si w ta santi gen van tou, nou menm nou nan lari, paske konsa mwen menm avèk CNNP a, nou fè travay la, nou pa ka chita yon kote pou n ap di w men sa k ap pase, men nou oblije, se sa k rele jounalis, e metye a se sa l mande tou, ou pa ka chita yon kote tou pou w ap di ebyen men sa k ap pase pandansetan ou pa menm konnen egzakteman sa k ap pase nan zòn nan. CNN peyi a, nou ap monte, e m pa konn si w gen kesyon pou n kapab pataje, men sepandan genyen DDME ki li menm apèn voye yon nòt la pou l di ke nan moman ke n ap pale avèk ou a, wi, Turks and Caicos Island li menm li an efèk, sa vle di ke nou genyen, ebyen, on twopikal sa ki li menm, ebyen, ape, ebyen, flote nou, sa vle di li pa ban nou yon hit dirèk, men sepandan, ebyen, n ape pran souf li, e menm jan lè w gen moun ki wonfle, ebyen, tankou Wome Konpè, CNN peyi an, e w ap tande Wome Konpè k ap wonfle, men sepandan, se pa ou menm k ap wonfle a, kreyòl pale, kreyòl konprann. Se sa, kaptenn nan, nou konnen sitiyasyon an, li tèt anba la. Nou aprann ke tanpèt sa ap pase sou nou avèk yon van 70 mil a lè de vitès e l ap kouri 60 mil a lè, men van 70 mil a lè. Se sa ke nou aprann. Nou aprann ke nan 2 zè di maten, se lè sa l ap pik, men nou deja anba tanpèt, medam e mesye. Donk tout moun dwe deja abrite yo. Donk kaptenn nan, se ou menm ki gen dwa, ki kapab vire tribò e pa bò ap fè travay sa a. Ou di nan zòn, aktyèlman la ou nan zòn Blue Hills, se sa? Non, nou pa Blue Hills, nou anba, nou te gentan, nou ta pral pran direksyon pou n ale Five Keys, pou n al wè kòman tandans lan li menm li ye. Nou kite la, men sou ta pou lanmè a, CNNP, jan m te di w la, lanmè a pa toutafètman move pase sa. M pa konnen si se paske se menm fò m di w tou, se paske van p ap soufle trè trè fò nan fason ke moun yo te. E sèl gen moun ki jiskaprezan ki pè lakay yo k ap mande kaptenn P èske n ka rete nan tèl kay, èske sitiyasyon ap move, nou poko ka predi sa piske sa ka chanje a tou moman. Donk sa ka chanje a tou moman, nou ka wè kòman Sendomeng li menm se vre li poko rapòte n de dega fizik ki fè men sepandan l pote anpil bèf ale, anpil zannimo ale. Men sepandan, menm kèk machin tou, dlo a li menm li pote. Sitou nan zòn Punta Cana, ki twouve l nan zòn Puerto Plata, ebyen ki li menm genyen anpil pye kokoye nan zòn sa a, genyen dlo tou. Donk, men sepandan, yo fè konnen ke l pote anpil, anpil bèf ale. Ah, m wè sa, anpil bèt ap rale la nan Repiblik Dominikèn. Donk, se, an nou di, prèske menm pwoblèm nan la pou Toxicos, pandan ke mwen menm mwen anndan nan studio depi lakay mwen, kaptenn nan li menm li nan lari, toujou nan lari, se sa, se ou k kapab. E kaptenn peyi a, an nou di, èske ebèjman yo, èske yo menm yo gen anpil moun nan yo? Sant ebèjman an, mèsi CNN peyi an, nou pral fon vire pandan w di sa pou n kapab at least rive nan Favkiz pou n kapab fon ti vizite sant ebèjman an. Ou mèt fon ti tann nou pou n kapab ba w plis presizyon. Dayè, mèsi anpil CNN peyi an, e se travay la sa a, se pa chita lakay pou n fè travay la. Se rete nan lari an, pase e n ap gen chans kapab retounen nan Blue Hills. N ap monte tou sou Leeward Highway e m panse se nan Jericho Baptist Church genyen yon sant debèjman nan pou zòn Leeward Highway. N ap gen chans pou n kapab ba w enfòmasyon at least pou n di w kòman sa ye. E si w vle rete avèk nou la nan kèlke segonn, nan 2 a 3 minit nou ta sipoze gentan rive nan Enid Capron nan Falkis pou n kapab wè egzakteman kòman sitiyasyon an Men kaptenn nan, kaptenn nan, èske ou pa santi van an, paske Favkiz, w ap pase tou pre lanmè a, èske van an p ap frape w trè di pandan ke w ap pase tou pre lanmè a? Donk menm lè gon ti pwoblèm teknik, ou pa ka ba moun yo videyo, men son an kanmenm, ou ka esplike kijan machin nan santi l, èske w ap souke pandan ke w ap pase sou wout Favkiz la tou pre lanmè a? Fò n di, CNN peyi an, van li menm, li pa toutafètman reprezante yon gwo panik nan moman ke m ap pale avèk ou a la. E li ap vante timidman. E fò n di w m wè plizyè machin nan lari an ki m pa konn kote yo prale. Bon, se yon kesyon ke m pa ka reponn si se pa pale n pale a moun yo. Men kanta lavil la, pandan n pase lavil la, lavil la nòmal, pa gen dlo nan lari an. Nou pase lavil la, pa gen okenn gout dlo nan lari an. Sof ke nan lakou bò imigrasyon an, gen kèk ti dlo, nou pa konn si se lapli ki te tonbe byen bonè. Men lavil la, jan w konnen dlo konn chita la, pa gen okenn dlo ki chita lavil la, sof nan kafou pou antre nan SMAT la, ou ka pral gen kèk ti dlo ki te la deja. Yon lari nan kapital peyi an ki toutafètman, m ka di, pa gen machin, pa gen anpil machin ladan l, se 2 ou 3 grenn machin, tout aktivite totalman fèmen, pa gen okenn aktivite ki ape bouje nan moman ke m ap pale avèk ou a la. Nou te pase tou nan zòn bò kote pastè Claudy an, ou konnen la ki toujou gen yon kamyon k ap vann manje, non, li fèmen, aktivite sa a ale o ralanti. E nou te pase tou nan zòn bò kote Maki an tou, nou wè li toutafètman nòmal, pa genyen ebyen dlo nan zòn sa a, pa gen yon van ki li menm ap bay yon tèt chaje nan zòn sa a, sof ke nou pral gade nan sant demèjman kòman aktivite a ye, n ap pèmèt ke n ap pral wè si ke ebyen nou kapab fè yon ti kout entèvyou avèk kèk zanmi ebyen ki yo menm ta twouve yo nan sant debèjman yo, ki ta kapab di nou at least kijan sa ye CNN peyi an pandan ke n ap rive la nan moman sa a, manke kèlke yon minit la pou n kapab gentan rive, men pandan n pase la, dlo a li trè trè kalm nan zòn Kwalite nan Kafou a, nou pase devan Sony Food, ebyen pa genyen trè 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 yon sitiyasyon k ap devlope, sof ke n ap di moun yo mete bab nou alatranp piske nou konnen se sezon siklòn, pafwa li trè trè dwòl, li kapab chanje a tou moman, sitou ou konnen si l ap vin avèk anpil lapli, donk nou dwe pridan, mete dokiman nou yo an konsèv pou ke ebyen nou pa yo pa mouye tou sa oubyen si ta gen yon chanjman, paske nou konnen pafwa lòm kapab predi CNN peyi a sa yo vle, men Bondye li menm kapab fè sa l vle nan moman l pi pito, paske Bondye li menm se Bondye l rele, Bondye p ap janm lòm e l pa lòm. Se sa, kaptenn nan. Mwen santi ke pèp la on ti jan respekte modòd yo plizoumwen sèt fwa si, akoz ke sa k te pase an 2017 la, gen anpil moun ki regrèt yo pa t tande otorite yo. Sèt fwa si se yon tanpèt twopikal, m wè moun yo pran l pi serye ke siklòn, akoz ke sa k te pase 2017 la te yon ti jan trè grav, moun yo pa ta vle pran ladan ankò. Donk, kaptenn peyi a, m pa konn si w gen tan prèske rive nan ebèjeman yo. Medam mesye, jan nou tande l la, se sa. Fè m siy lè w rive, kaptenn nan, si n ap kapab jisteman pale avèk kèk moun rapid nan kèlke minit. Nou kwè ke otorite yo voye alèt ban nou la, ke tanpèt la serye, kote ke y ap mande tout moun pou yo kapab abrite yo, abrite yo. Donk se pa le moman, paske se pa le moman, se kaptenn nan ki nan lari, se paske se otorite l gen dwa sa. Men lòt moun pa sipoze nan lari, paske pral gen anpil lapli de 4 a 6 pous de dlo. Wi, pous de dlo, se sa. Jan w di l la, CNNP, ki kapab reprezante yon danje. E si ke nou pa pridan, e fò n di tou CNNP, sa ke nou siyale, sa ke nou siyale, moun Favkiz genyen yon fil kouran ki tonbe atè a. Donk, fò n trè pridan. E fòk nou trè pridan, fil kouran sa se lè ke ou prèske rive nan kay kote madan lwa, li, sa, m pa konn si se yon fil kebòl li ye, men sepandan tou, li tonbe atè a, nou travèse l, genyen tou avan w rive nan primary school la, genyen kèk ti pye bwa ki atè a, nou poko konn egzakteman, men pa gen gwo van. N ap pral fè yon jan tou, lè n soti, paske nou deja rive nan Enid Kepren a menm Primary School, nou wè kèk moun tou ki nan lakou a, ki nan lakou a, moun sa yo, èske se moun k ap vini nan sant debèjeman tou sa, nou poko konn egzakteman. N ap pral wè si n te kapab fè yon ti pale avèk yo pou n mande yo egzakteman èske se nan sant debèjeman yo vini, moun sa yo a, ke n ap oblije met telefòn nan sou pou ke nou kapab fè ti pale avèk yo. Donk, èske se Ayisyen yo ye? Salut mesye, nou ok? Y'all okay? Ok, we live on Radio VHTC with Pastor Jack. Fò nou Ayisyen yo ye? Ah bon, nou salye zanmi nou yo ki la CNN peyi a. Bon, nou wè se plizyè Ayisyen, kòman ou ye frè m? E èske nou menm se sekirite oubyen se nan sant debèjeman nou vini? Sekirite nou ye nou menm. Sa yo, pandan m te soti sou lari, m oblije pran yo, mwen vini la. Yes. Men CNN peyi a ou la? Yeah, Wi, nou la, nou la. Nou menm se sekirite nou travay la. Ou konnen yo ouvè la pou moun ki gen emergency kapab vini la. Sa vle di nou pran yo menm, vin ansanm avè yo la, espre pou yo kapab. Jis pou yo pa rete lakay yo. Yeah, pou yo pa rete lakay yo, pou si yon pwoblèm kapab pase, pou nou menm. Sekirite. Yeah, pou nou menm yo an sekirite. Ok, se sa. CNN peyi a, m pa konn si w gen kesyon pou sekirite a? Wi, n ap mande sekirite a, èske gen anpil moun nan ebèjeman an konpare a lòt siklòn ki te pase nan teritwa a? Bon, pandan ke anvan ke m te sòti, te gen moun ki te kòmanse vini, men pandan ke m apèn parèt, m apèn pakèt machin nan la, mwen poko rive pou m te ka konnen ki kantite moun ki la. Mwen poko konnen ki kantite moun ki la, men nou menm n ap fè tout sèvis ki te kapab genyen pou nou kapab sipòte moun yo. Wi, men anvan te la, pa gen yon nonb, ban nou yon chif ki konbyen moun ki te la? Bon, pandan ke lè m te la, m te kite omwen de 6 moun. Alèzi pandan ke m vini avèk 2, gen te 8 moun. Men se pandan m te sòti, se dèyè dòk mwen te rive, mwen vin retounen avèk moun sa yo. E kounye a m apèn ap parèt, mwen pa ka konnen konbyen kantite moun ki la. CNN peyi a, bon, ou tande l di l poko kab konnen egzakteman kantite moun. Zanmi pa m, kòman w ye? Non pa m se Kaptenn PA, se yon frè w. E di n nan ki, avèk ki entansyon w vin la? Bon, se nan dòk la m te ye, sekirite a pran nou, pran m ansanm avèk eleman sa a, vini ansanm avè li pou nou ka vini, pou nou ka plis gen sekirite. Se sa. Antouka, mèsi sekirite, w ap fè yon bon travay. M pa prale la pou pa ban m nimewo telefòn ou pou n kapab gen bon kontak paske m gen dwa pa ka deplase, nou chanje ide. CNNP a pran yon ti poz pou n kapab fè echanj kontak avèk sekirite a. Mèsi kaptenn nan, nou la, nou la. Medam e mesye, n ap tann, nou t ap swiv dirèkteman kaptenn nan, Donald Metellus, se sèvitè w Jacques Fanor ki la avèk kaptenn PA Donald Metellus. N ap swiv kijan sa ye. Jodi a se jedi 30 jiyè 2020. Gen yon siklòn Isaias, se konsa non an ye, k ap pase, yon tanpèt twopikal plito, ki kapab moute an siklòn. Pandan jounen an ki sot fè anpil dega nan Repiblik Dominikèn, k ap pase tou pre Ayiti la, e kounye a la ki frape nou nan Turks and Caicos Islands dirèk. So if you're watching, you're watching a special coverage of Tropical Storm Isaias that is affecting the Turks and Caicos Islands at this moment. And I am Jack Fanor with my friend Donald Methodist on the road, checking places and shelters and people and see how everything is going on. And right now it's very tough, it's very difficult in the Turks and Caicos Islands. People on shelter. I am at home right now, as you can see, my power was cut off from Blue Hill, the north part of the island. My power was cut off, and I just recently had little power, and I think it will go back again. So I'm not using my electricity right now, I'm using batteries and stuff. So hopefully everything will be back to normal, but for now, the tropical storm is coming to us. Donk, ou sot tande l an anglè, ou menm ki pa pale kreyòl. Kaptenn nou la avèk nou? Wè, CNNP a, bon, nou rankontre avèk kèk ofisye, e fò m di sa fè m plezi, nou se dè ofisye ayisyen ke yo ye, yo la, y ap bay sekirite a dè moun ki twouve yo andedan sant ebèjman yo. Nou toujou nan Fakiz, nan Enid Capron Primary School, se la n ye. M pa konn si otorite sa, 2 ayisyen vrèman byen reprezante, nèg yo byen abiye, fò m di w, Si w gen nèg yo, se, m p ap ba w, sonje ansyen nèg otorite ayisyen nou yo, se yo ka gade vizaj ou ladan l, se konsa nèg yo abiye byen kanpe. Non pa m se Kaptenn P an, m konnen se yon ansyen wi kòm ou ye, men CNN P an sou liy nan, ou sou radyo VHTC e ou sou tout rezo sosyo yo. E. So, mwen menm se Willy Theodore, ke mwen menm m ap travay nan, e avèk yon otorite nan peyi a, men m syeje dirèkteman nan Cape Point School, alright? So, kounye a la, bon, m byen kontan rankontre Pastè Donald, Kaptenn BA, k ap bay anpil sèvis nan island nan. So, se konsa ke nou gen anpil moun la an ebèjman nan lekòl la, mwen menm nan lekòl la, m fè rankont avè l la, ke n ap fè ti pale pou nou ka mete pèp la okouran de sa k ap pase aktyèlman la. Zanmi, èske w ka ban nou yon lide de kantite moun ki nan lekòl FAPKIZ la, nan ebèjman? Konbyen moun konsa, daprè ou menm? Bon, i gen apeprè 10 moun ki la deja, men moun yo fenk kòmanse vini, paske moun nou rankontre yo, yo fenk parèt, men avè sa nou gen lòt moun ki kòmanse vini toujou, bon, sa vle di ke w konnen moun yo ap fè lè a toujou, paske vrèman vre, gen lè moun yo poko, y ap tann pou yo wè si se yon bagay serye k ap pase vrèman, e efektif la nou gen la, se sa nou ka di w toujou an atandan. Se toujou konsa, moun yo toujou ap tann dènyè minit. Bon, n swete ke plis moun vini pou pa ta kite tanpèt la bare yo. De tout fason, zanmi, nou te kontan pale ansanm avè w. Ebyen, ret djanm, pataje kowòdone avèk kaptenn nan a nenpòt moman, nou kapab rele w ankò pou n kapab jisteman eseye mete w nan lè pou esplike nou kijan sa ye nan FAFKIZ. Se te yon plezi. Ok, antouka, nou la, nou la, nou disponib pou tout nwit lan, pou tout nwit lan. Sa vle di ke nenpòt sa ki gen pou ki ta gen pou nou alète pèp la, epi n ap fè, w ap toujou ka okouran de sa k ap pase nan moman an. Mèsi anpil. Ok, ou menm tou. E fò m di CNNP a, mesye yo tèlman byen òganize yo, bon, m p ap pale, m p ap fè jouda, men mwen si m te nan kokoye m t ap wè tou, nèg yo gen tout bagay la, moun yo ap manje, e m wè ke sa fè m plezi. Ou wè lè w al nan yon bank, Lè gen yon grenn Ayisyen ki nan bank lan oubyen lè yon grenn Ayisyen ki nan yon enstitisyon, ou toujou santi w byen lè se ou wè se youn nan yo k ap ba w sèvis. Konsa wè kòman mesye yo resevwa moun yo ki vini nan sant debèjeman yo. Donk sa vle di, wè yo vini la, yo ba yo ji, yo ba yo manje, se kòmsi m santi se lè kaptenn peyi an te kaptenn peyi an, m t ap fè menm bagay la wi, men malerezman, mwen bout kòd resevwa. Antouka, n ap retounen, se n ap fè tout nwit lan nan lari an la. Donk m ap mache avèk kaptenn nan. M panse ke n ap eseye rele w back a toutalè. Nou pral eseye wè si n a rantre live. N ap rele w a toutalè. Ret branche. Nan yon lòt moman la, m kapab di kaptenn nan, n ap antre an kontak. Pa gen pwoblèm, CNN peyi a. Mèsi anpil. Medam e mesye, se te Donald Metellus, kaptenn peyi a. Nou t ap swiv kijan sitiyasyon an ye nan Providenciales pandan ke tanpèt twopikal Storm Isaias ap pase la a e kòmanse afekte nou. Sitiyasyon an vrèman demangonmen nan tout teritwa la, sitou Providenciales. Zanmi nan Grand Talk te voye videyo ban nou tou sa. Men de tout fason nou sot pran yon ti bagay kijan sa ye. Men nou pral eseye ale live sou YouTube la la pou nou kapab voye plis enfòmasyon de sa k ap pase. Donk se toujou sèvitè w Jacques Fanor. Nou la n ap pote sèvis pou ou. N ap tounen a toutalè.